Rasta Info, yon chèn tou nèf ki la pou kòmante aktyalite ann Ayiti tankou lòt bò dlo. Analiz, deba, kilti, spò, blag, politik. IFA Info, yon lòt fason nou ka fè l. If I were you, I wouldn't even think of going anywhere. Stick around for the. Bonjou, bonjou tout moun alawonnbadè. Kòman nou ye? Se Sikovida ki antre lakay la. E jodi a mwen pote pou nou e fòma kòman nou kapab seleksyone e menm anvwaye oubyen voye dokiman plan regilarizasyon yo ale sou paj wèb e Direksyon Jeneral de Migrasyon. Pardon. Li trè senp. Nan kèlke minit. Nou wè la, mwen pral antre sou Google. Mwen fè G. Imedyatman, mwen antre sou Google. Kounye a, pandan m sou Google, mwen fè DGM. DGM. Se Direksyon Jeneral de Migrasyon. Pardon. Oubyen konsa tou, m te kapab ekri Direksyon Jeneral de Migrasyon. La yo ban m Direksyon Jeneral de Migrasyon, mwen ka antre ladan l. Ok, paske se www.migration.gob epi pwen do. Kounye a la, piske anba yo di m bienvenue, yo di la inicio, iniciar. Ok, bienvenidos. Piske m gon pwofil deja, e kisa w pral fè? M ap antre sou paj Direksyon Jeneral de Migrasyon. Pa a pa, ok? Mentnan, m sou paj Direksyon Jeneral de Migrasyon. Mwen ale nan inicio. Ok. Piske m sou paj migrasyon, pardon, e jan m te di nou an, n ap antre nan login. Piske konpitè m an anglè, enben li ban m login, men se acceder. Li kapab acceder an espanyòl, si toutfwa konpitè w li an espanyòl. La, yo ban mwen kote pou m antre pwofil ke m te kreye sou migrasyon. Ou pral wè, m ale adwat, m fè inicio. Ou wè li la, yo ban m tout sa k genyen la nou nan paj migrasyon an. Nou wè li? Fasil. Kounya la, iniciar sesión, se lè ke w genyen yon, sa m ta di w gon pwofil deja. W ap wè yo mete barra o slash, epi w ap wè registrarse. Sa vle di si w poko gen yon pwofil, w ap anrejistre pwofil la la. Kisa w pral fè ladan l? Ou pral met non w, ou pral mete dat de nesans ou, ou pral met direksyon a nimewo telefòn ou. Imedyatman w fin kreye pwofil sa, ou wè la, pwofil pa m. Sa vle di, mwen kreye pwofil pa m deja. Men, pou m montre nou kòman nou antre avèk pwofil lan, n ap prale nan iniciar sesión. Li pran ti tan, kounya la, pwofil sa m sou li an, li gen yon non. Men non pwofil la. Kounya la gen yon modepas. Gen yon modepas. Sa se modepas la, iniciar sesión. Ou wè li? Vwala. Kounya ou antre anndan paj migrasyon an. Kisa w dwe fè? Ou prale nan pwofil ou kounya, paske ou gentan fin kreye pwofil la. Nou wè li? Men m anndan pwofil la. Non moun sa se, bon, li Kaloulou, men kourye elektwonik li, nasyonalite l se ayisyen. N ap gade agoch, nou wè sa k make paj mi página, la se aplicaciones, la se certificaciones, epi la se editar información. Kisa k m pral pase? Gentan gen yon aplikasyon ki fèt sou sa deja. Si w ale nan aplicaciones, w ap wè yo ba w done de yon aplikasyon k la deja epi yo pral di w li an evalyasyon. Nombre de solicitud, solicitud de renovación carnet de trabajadores temporeros, fecha de solicitud, moun sa te fè pa l la 10 septanm, estado de la solicitud en evaluación, sa vle di y ap evalye l avan yo reponn moun nan. Men piske se pa sa n bezwen, ok, se pa sa nou bezwen, Paske moun sa deja voye ale deja. N ap voye je nou anlè tèt pwofil lan, n ap wè l make lista de certificaciones epi lista de aplicaciones. N ap klike nan lista de aplicaciones. Trè fasil. Pas a pas. Mentnan, lè nou rive nan lista de aplicaciones, nou pral desann anba. Nou wè li, solicitud de residencia temporal, solicitud de residencia permanente, se pa sa nou bezwen. Nou prale nan renovación. Ok. Lè nou ale nan no residencia, renovación. Voye je nou byen, n ap wè kote ki make solicitud de renovación de carnet de trabajadores temporeros. Kounye a la, nou klike ladan. Plek. Nou klike. Nou klike ladan. Kounye a, pandan nou klike ladan, yo pral voye nou anndan yon fòmilè. E se anndan fòmilè sa, yo pral ba ou tout enfòmasyon ke w ap bezwen e ou pral ranpli tout jan de enfòmasyon sa yo. Ok. Sa vle di, la nou genyen, lè nou fin ranpli tout enfòmasyon, non, kisa w fè, konbyen w touche, tout bagay, epi aprè, ou pral bay yon klik nan sa ki rele siguiente. E lè w fin fè siguiente, kounye a la, yo pral ba ou kote pou kapab telechaje tout dokiman w te skanerize yo adwat, l ap di e telechaje, descargar, w ap klike nan descargar, ou chwazi tout dokiman yo, finalman ou fè enviar. Muy fácil. Enben, se konsa sa te ye pou pwosesis e plan nasyonal de regularizasyon an. Enben, mwen montre nou kòman ke de A a Z nou kapab antre e fè demann de renovlasyon kanè plan de nasyonal de regularizasyon an, si toutfwa ou ap viv Sendomeng. Bonjou, enben, e gen tout moun respè, pa gade moun nan je, epi m ap tann yon kòmantè, toutfwa ke nou ta genyen dout de sa. Au revoir.